Ayiti pa pi bèl. Hein? Mèsi. Mwen ta frape ankò pi, bon, si m te gon moun la. A pa pi. Si m te gon moun la, ou bèl wi cheri. Mèsi. Gen bagay, ou gen lajan. M konn sa ou menm. Ou pa pran m pou pa pale m de lajan. Gen bagay, cheri, bon pa menm tou. Pa m chita, pou m chita sou ou. Dakò bebe. Fèt la bèl wi cheri, nouvo look. Mèsi baby. Zanmi. Apre sa papi, kijan w ye? Ou konnen m poze, m ap bat lavi a, ou konn kijan bagay yo ye. Ou wi papi, e sa, m apresye sa. An palan de bat lavi, e mwen ki bat lavi pou ou wi. Ou konn sa? Oh. Oh. Bon se mwen menm tout jounen k ap ba w kòb baby. Men sa pa anyen cheri. Ou ka toujou fè l e dwa w. Ok papi. Sa m bezwen di w la kounya. M ap tande w. E avanyè, m pa bezwen di avanyè, ak plizyè fwa m vin la, lè n ap fè seksyèl, chak fwa ou voye m lakay mwen, m toujou santi menm anvi a. Ah baby, sa e pawòl ou toujou di m. E chak jou anvi m, ou mèt fin fin. Bon m renmen w cheri, depi m renmen yon fi m toujou kòmsi depi m wè l, m pral nan sèks avè l m toujou ri rapid. Ok baby wè. E poutèt sa m pot sa pou ou ok. Sa e pa fini? Nan nivo m wè m santi chak fwa w ap fè sèks ansanm avè m nan, ou pa janm ka ban m tan, m pa achte yon sèl non. Men kijan rele menm? Tout bagay sa? Sa se sòs pwa. Ou mèt mete tout ok. Li pap fè m malad? Non baby li pap fè w malad ok. Li pap fè w malad. E rezon sa ki fè m achte tout sa nèt ou mèt mete tout sa. Tout nèt? Ou mèt mete tout. Bwè pou m bwè l oubyen? Ah baby si w vle m ka mete l pou ou wi. Bon pa gen pwoblèm e ou pou moutre m bon m pa konn sa l ye. M panse pa fen wi menm. Men papi, ou kwè m te di w sa deja pou te chanje kanape sa yo? M ap chanje l ou konnen. Kòb la pase nan men m. Enben ok papi. Bil dlo, bil kouran, bil kay, bagay sa pa nan jwèt. Zanmi. Antoulèka papi ann antre non. Papi, wè jodi an la, jodi an la fò w byen frape madanm ou ok, fò w byen frape, papi ann antre. Fò ti vre mwen. Mon Dieu. Ann antre. Gen bagay. Konn sa. Menm mwen an la m fini m wè kè w kontan cheri. Sa k pase? E premye, premye, premye fwa ou fè m timid. Waw! Bon, baby, e sa k fè m te di konsa se yon nèg gwo pou m pran, paske nèg gwo yo, yo souvan pote gwo bagay, ou konprann? Sa w pa di la? Talè, sa mwen pa sa. M panse te blag poutan te bagay tout bon. Se pa anyen baby. Se kote pa gen pou l dòmi vin kote m di m konsa ba l yon ti kote pou l dòmi. Pa ranse avè m ok. Kijan m pa gen kote pou m dòmi an? Poukisa m oblije peye kay sa? M panse te bagay blag poutan bagay tout bon. Gen kò fè m sa Belifa? Bon m pa t di w m te gen madanm? Kijan w te di m ou gen madanm nan? Ou te gen madanm poukisa e pa li menm ki peye kay sa? Poukisa e pa li menm ki achte mèb met nan kay la? Oh. Cheri pa ale cheri, m ap vini, m ap vini baby, m ap vini cheri. Ou sa vle, Blandifa sa vle di w ta pral dèyè l? Sa vle di la Blandifa ta pral dèyè l? Blandifa vin jwenn mwen. Tonnè! M ba w defi Blandifa! M ba w defi soti! Blandifa vin jwenn mwen! E mwen menm, oh! Anhan! Sa vle di tout moun sa te la Blandifa. Blandifa, vini tande, vini. Wè si w bezwen kontinye peye kay la, si w bezwen m achte machin, soti m ap achte pou w Blandifa. Kijan w ap bat mwen an Blandifa? Hein, kijan w ap bat mwen an? Kòmsi m ap redi peye yon kay, pou nan poutèt jèn fanm sa Blandifa, pou w ap leve m sou Blandifa. Bon, m ba w, ok, m ap lage w. M ba w defi soti Blandifa. M ba w defi soti paske m ap tou vin avè w mwen menm. Mwen menm Tupac la rik sa boul tik 100 pousan sikrè fanm ayisyèn natif natal. M ba w defi soti mwen menm Blandifa. Sa vle di mwen menm manman m gen kòm dezyèm pitit fi, m pran w m pa janm pran w m pa janm fè anyen, e talè a la ou sot pran m ou pèdi m kounye a la w ap Blandifa m ba w defi soti mwen menm. Yo se nan sa mwen. Paske m pap peye fè tiro nan lari a Blandifa. Fè tire. Sa. Blandifa vin jwenn mwen Blandifa. Nèg chè sa. Blandifa retire mawa sou ou Blandifa vin jwenn mwen Blandifa. Blandifa. Wè matris mwen deja bay deja Blandifa. M ap di sa pou la dènyè fwa Blandifa. Matris mwen ba pa fè m fè kòlè. M son fanm ki vrèman stupid Blandifa. Nève moun la. Blandifa. Sa vle di nan tout mizè sa.